Byeneme m yo, byenvini sou chèn Levanjil an Pratik nan Meli Melo nan lantouraj nou, seri 5. Brother Bilan ap di nou lapè Papa Bondye avèk nou. Gremesi. Papa Bondye ki gen tout pouvwa a, Granmèt la, ki la pou tout tan an, e ki gen tout bagay yo pou li, e ki ba nou jere kèk nan yo. Papa Bondye ki rete anwo nan syèl yo, nou beni non ou. N ap mande w padon pou tout fot nou yo. E nou di gremesi pou tout bagay ou fè pou nou deja nan lavi a. N ap envite w pou w gide nou nan tout sa n ap fè, nan non Jezi ki moun Nazarèt la. Byeneme m yo, mwen salye nou, se Brother Bill. E m kwè nou kòmanse ap avanse, e n ap mande w sou chak videyo ou tande yo, si yo fè w plezi, pataje yo e abòne. Kòman pou w abòne? Se ale nan YouTube la, tape Levanjil Pratik, jan w wè l ekri a. Epi, klik sou li, epi lè l parèt, w ap wè yon L vèt, w ap klik sou L vèt la, epi w ap wè klòch la, epi w ap wè subscribe wouj la, w ap klik sou li, epi l ap ba w klòch la, w ap klik sou klòch la, epi w ap seleksyone all. Epi ou abòne, chak lè nou fè yon mouvman, epi l ap vin jwenn ou. Ou konprann sa, sa vle di ke nou di w fòde gen moun pou nou sèvi. Nou prèt pou nou bay sèvis, men fò nou gen moun pou nou sèvi. Sa ki fè ke nou mande w pou w abòne, epi tou pou pataje l avèk yon lòt moun, epi pouse bouton like la. Ou konprann? Alright. Byeneme, ann kontinye avèk yon ti koze nou t ap fè semèn pase yo. Byeneme, se konsa nou tounen ankò pou nou vin pote yon lòt epizòd. Sa li menm, se pa gen moun ki gen anyen, nou tout se jeran lib. Sa vle di jeran lib, yon moun ki gon bagay, afè l se pou li, men se jere l ap jere l, paske an reyalite, pa gen moun ki posede anyen. Si nou byen konprann nosyon posede a, n ap wè posede se yon bagay ke w genyen, ou ka fè sa w vle avè l. Ilèvrè ke w sa fè sa w vle avè l, men difè ke lavi a se yon ti bout tan la, e ke an reyalite nou pa gen anyen. Anyen, nou pa anyen, nou pa gen anyen. Tout nou te vini, nou banbile, nou pral kite tout, epi se konsa bagay la te ye. Fò nou toujou met sa nan tèt nou, anyen pa rapòte anyen, anyen pa vo anyen, si w gon bagay, se jeran l ou ye. Si w konsidere l konsa menn, n ap gen mwens pwoblèm, n ap gen mwens ògèy. Ògèy nou fè nou fè twòp tenten, ògèy nou fè nou panse nou yon bagay e nou meprize anpil moun pafwa. E m ap di nou sa, mes bien-aimés, e chak lè nou fason n ap viv la, nan reyalite ke nou ap viv yo, nou meprize yon lòt moun, se Bondye menm ke nou meprize. Ou konprann sa? Paske Bondye kreye nou a limaj li, chak lè nou fè yon gaf avèk yon lòt moun, nou meprize moun nan, nou abize moun nan yon fason oubyen yon lòt, nou abize Bondye, nou meprize Bondye. Sa fè nou mal alèz, menm si nou wè nou posede, akòz ou gon seri de moun ou neglije, ou di Bondye moun ou meprize, ou meprize Bondye, lave w ka kouche ak ma. Kafe w ka kouche ak ma. Nou konn sa trè byen, nou t ap gen mwens pwoblèm nan monn nan, se pa afè ògèy sa. Afè ògèy sa tou, se yon bagay ki soti dirèkteman nan Satan, ke yon moun vle l, ke w pa vle l. Ann kontinye avèk yon ti pawòl nou, mes bien-aimés, pou nou paske pou nou di bagay sa yo a, se yon zotobre ki te rele Salomon. Nou konn Salomon, se pitit David la. E nou konnen misye, se te yon nèg ki te genyen anpil, anpil gwo lajan, gwo richès, lò, lajan, dyaman, tou sa, te wa lòt bò a. E misye te genyen anpil bagay, te posede anpil konesans, yo di towo sa a te gen anpil sajès, ou konprann? Yon gwo filozòf, nèg gwo konesans ki gen anpil bon konprann. Epi sa ki pase alafen, misye pèdi lòlòj li. Misye pèdi lòlòj li. Misye pèdi lòlòj li, fè anpil tenten devan Bondye. Se Salomon, se sa k fè mwen renmen pale de Salomon an wi. Petèt yon fwa m ava li kèk liv li yo pou nou pandan n ap sèvi w la. Salomon frè, nou di w, se yon tip ki te gen anpil, anpil, anpil richès. Se te pito yon wa ki pou yo prepare l pou sa, epi Bondye sèvi avè misye. Li ba l konesans, li ba l sajès, li ba l anpil bon konprann, epi sa k pase? Hey, hey! Misye tonbe nan banbilè, twòp lajan wi papa. Enben, depi w gen lajan, frè m nan, ou panse ou depase mòn nan, ou gen tout bagay. Se pwoblèm nan sa, frè m nan. Fò nou fè anpil prekosyon. Zanmi yo, m ap di nou ankò, e pa gen anyen ki mal nan travay di. Se nòmal pou w travay, Bondye voye w pou w travay, pou w fè efò e pou w aprann. Paske menm Salomon an, menm Salomon an nou wè, ki ba nou tout konsèy sa yo a, e li wè l te kòman l te tonbe, e se li menm ki ankouraje moun travay, e se li menm ankò tou ki di w tou, anyen pa vo anyen. Salomon k ap pale nan Pwovèb 10 vèsè 4, kote l di, Parese fè ou pòv, men travay fè ou rich. E li menm ankò, Salomon ankò, ki fè nou konnen ke se benediksyon Bondye ki bay richès. Sa, nou ka wè li, si nou vle kontinye ak lèkti yo, nou ka jwenn sa nan Pwovèb 10, vèsè 22 a. Se sa, mè byeneme, sonje ke w ap koute Meli Melo nan lantouraj nou, seri 5. Byeneme m yo, pa gen rezon pou yon moun nan fè parese. Si w parese, w parese, men pa gen rezon pou sa. Oke? Si w vle viv nòmalman nan lavi a sou tè sa a, ou dwe fè yon efò. Koute sa, m ap li l pou nou ankò, se Pwovèb 6, soti nan vèsè 9 pou rive nan 11 lan, kote l di, Parese! Kilè w ap sispann pase tout jounen w kouche sou do? Kilè w a souke kò w leve sot nan dòmi? W ap di, Kite m fè yon ti dòmi, kite m fè yon ti kabicha, m ap lonje kò m pou m pran yon ti repo. Antan w ap dòmi an, san ou pa konnen, se pòv w ap vin pi pòv. Grangou ap tonbe sou ou tankou yon vòlè nan gran chimen. Oke? Se tout sa towo a te di. Oke? Menm towo a k ap pale toujou. Kote zotobre a fè w konnen, nan Pwovèb 23, 4 a 5 lan, kote l di ankò, Pa touye tèt ou ap kouri dèyè lajan pou w rich. Wete lide sa a, paske anvan ou bat je w, li gentan disparèt. Ou ta di lajan gen zèl. Li rete konsa, li vole, l ale. Li l, nou ka li l pou nou wè ankò, se Pwovèb 23, vèsè 4 ak 5 la. Se konsa misye ban nou konsèy la. Sa vle di ke li di w dwe travay, men pa touye tèt w. Oke? Fè tout sa w dwe fè, men konnen ke pa janm gen anyen ki vo anyen. Men pandan isiba a n ap viv la, nou bezwen fè sa nou dwe fè, nou dwe aprann sa nou dwe aprann pou nou kapab itil yonn lòt. Bagay sa la m ap di nou anpil, se sa li ye, paske nou panse ke si tout moun nan te konprann yonn ak lòt, konprann tout sa nou te fè, ògèy pa t ap anpeche, pa t ap fè nou panse nou yon afè konsa, Satan ta chache lòt bagay pou fè nou fè. Men pa ta fè nou fè jan li fè moun nan la mesye, pwoblèm adwat, pwoblèm agoch, madanm, mari, depi w tande nèg la te avèk ti kòmè a byen, oy, kòmanse pran elan lajan l ap pran ti yon, o, o, fanm sa pa fanm pou l ankò. M te gen yon zotobre, li te gen yon ti madanm, y ap boule byen pwòp wi. Pandan y ap boule konsa, misye di konsa ke, o, Ou wè fanm sa, e pa bagay y ap di non, e bagay nèg la ap di m devan m wi. Dam sa, li gen pou l kite l wi. Pi devan, manmzèl p ap ka konte gwo lajan. Fò l chèche yon lòt fanm pou chèche ki ka konte gwo lajan. Alò, ti malere a t ap pèdi tan avè l wi. Kounye a, l ap fè plan. Li ba yo chanje pou li, se yon lòt fanm ki pa t menm travay. Lè l pa t gen anyen an, men se fanm sa a, kounye a l ap bezwen pou konte gwo lajan pou li. Li, avèk opinyon sa a, li pa make it. Misye pa t fè anpil tan pou li te mò aprè non. Oke? Paske kon se de opinyon pou pataje yo, e pou ap di yo, e se sa w gen nan tèt ou pou fè, ou rale malediksyon sou tèt pa w. Toujou panse a fè le byen, mè byeneme, kèlkeswa la sitiyasyon an, l ap itil ou pi devan. E nou tout konnen, e se benediksyon Papa Bondye a ki fè moun rich san lapenn. Ok, sa se kach, san lapenn. Lapenn ke w ka genyen ladan l, se redi w redi, travay ou travay di. Ou konprann sa? Men, m pa ka di, m pa kache pale w, tout moun ki konn mizè, konnen mizè pa dous, ok? Konnen mizè pa dous, yon sèl fason w sot ladan, pi ladan, se travay pou w travay, fè yon efò, aprann pou w ka itil lòt moun. Ou konprann sa? Men apre sa, sa se Labib ki di l, se la benediksyon de Letènèl ki anrichi, sa se Labib, men mesye k ap fè gwo liv yo, gwo matematik, nèg de gran panse, nèg k ap panse pou lasosyete, fè konnen genyen anpil lòt rezon, wi. Gen anpil lòt fason, gen 5 fason yon moun ka rich ak lajan. Ok? Lajan pou ka rich, pou gen anpil lajan, pou ka vin yon gwo jeran. Paske gen ti jeran, nèg ki gen 200, 300 dola, se yon ti jeran. Nèg ki gen anpil jaden, ti jeran. Nèg ki gen anpil, anpil, anpil kawo tè travay, nèg ki gen anpil kay, anpil byen, e se, sa yo se gwo jeran, papa. Yo gen anpil bagay ap jere, men pafwa, plis ou pi gwo jeran, plis lòlò yo ap chavire, e plis lògèy yo pi wo tou. Nèg yo zotobre sa yo a, ki di konsa ke gen 5 fason yon moun ka rich nan monn sa a. Wè, 5 fason, ou di mwen 5 kondisyon, yon seri de bagay ki deja la deja. Yo di konsa ke premyeman, ou fèt nan yon fanmi ki deja rich, ou vin eritye richès la. Sa li vin pi fasil pou moun sa a, paske li jwenn yon background de richès. Ok? Se nan ribrik sa mwen menm, si nou te kapab ouvè yon parantèz, gon bagay m tande y ap rele, m pa bay bagay sa yon non ankò wi, owoskòp. Alòske lè w gade, ti zotobre a, li menm lè l fèt nan fanmi ki te tou deja rich, menm lè l fèt menm jan avèk ti nèg ki pa gen anyen, nan paran ki pa gen anyen an, ou di mwens paran ki poko gen anyen an, paske ou gen dwa gen yon timoun ou poko gen anyen, anvan w gen 5, 6, ou gentan travay byen di, ou fè pou yo, ou konprann? Men se konsa tou, menm timoun ki fèt, ki gen yon milyon dola ap tann li an, oubyen yon Rolls Royce e deja ap tann li an, li fèt nan menm jou avèk yon lòt ki pa gen yon kabrit k ap tann li an. Yo fèt menm jan. Toutouni menm jan. Menm lè si lòt la te gen yon Mercedes k ap tann li, li te gen yon Rolls Royce k ap tann li, se menm tenyen an, menm timoun nan. Ou konprann? Kèlkeswa sitiyasyon an, mwen se sa k fè m p ap janm asepte afè owoskòp, depi w fèt nan yon dat, w ap sesi, w ap sela. Tout se bobin, menn. Ou dwe fè yon efò, ou aprann pou itil yon lòt sosyete a, pou sèvi yo. Men lesansyèl, se pa yon afè de mete w nan yon lòt pozisyon, depi w te fèt nan yon dat espesyal a, tout se bobin sa yo, sa se bay satan k ap fè nou fè tenten plis ke sa tenten n ap fè deja yo. Pa met tèt ou pase fèt yon dat, eksetera. Non, sa m pa kwè l, e m p ap janm ka kwè l. Paske m gen egzanp mwen, paske m wè moun, paske tout moun nou ka viv nan yon sosyete. Nou dwe fèt nan yon dat. Se pa afè de nou chak moun ki fèt nan menm dat sa. Non, monchè. Non, mwen menm kwè jan ou di la, fè efò pou fè, se la bénédiction de l'être qui enrichit, fè sa ou dwe fè. Men pa mete an tèt ou, kèlkeswa sa ou reyalize a, ou se yon afè. Ou konprann? Lesansyèl, lè sa w ap viv nan plis lapè. Ou konprann sa? Wi, yo di konsa ke ou fèt nan yon fanmi ki deja rich, w ap eritye richès la. Sa ou pa ka anpeche l, se sa yo konn rele moun sa yo se boujwa yo ye, eksetera. Ou gen dwa, ou te parèt vrèman, menm lè ke ou pa fè kenn efò, men di fè ke paran w te fè yon efò, eskize mwen, paran te fè yon efò deja pou ou, ou vin benefisye l. Kounye a ou menm, w ap gaye kò w, richès la tou fèt deja. Dezyèm fason. Dezyèm fason, yo di konsa ke ou kapab travay pou w vin rich. Ou gen dwa travay pou w vin rich. Gen anpil moun nan vrèman, se la bénédiction de l'Éternel qui enrichit, li travay, li vin rich. Tout sa l fè, beni, li vin rich. Kounye a, li vin gen anpil bagay pou l jere. Ou gen ti richès, ou jere mwens, ou gen gwo richès, ou jere plis. Men pwoblèm lan ki vin rive la, plis richès, plis ògèy. Ou plis awogan. Se youn nan bagay pou nou kontwole lè n ap pran elan. Lè nou kòmanse gen de twa goud, oubyen nou kòmanse n ap aprann kèk bagay, moun ka vin felisite nou, eksetera, pakèt bagay. Ba Bondye glwa, di a tout glwa se pou Bondye. Pa pran pòz ke nou se yon afè y ap moute lestomak, sa li menm l ap rele w dòk, oubyen sòt l ap rele w pas, sòt l ap rele w enjenyè, sòt l ap rele w, lòt la pa di w anyen, paske l abitye avè w byen lontan, ou se yon tou estomake. Pa gen anyen nan sa, moun nan gen dwa ba w non, lè w te fèt, se pa, ou pa t rele enjenyè sesi, enjenyè sela, lè w te fèt, lè w te fèt, ou te fèt avèk non ki nan batistè w, e se non sa ke yo ba w. Tout sa ou pran nan sosyete a, se diplis ke yo ye, nou ka konprann sa, men si yon moun, li menm, li te konnen w, li pa t konnen w enjenyè, li rele w non w, e se enjenyè sesi, ou pa bezwen retounen sou sa, pran moun nan menm jan yon lòt moun ta te kapab di w la, paske ou pa t fèt avèk kenn tit, lè w mouri, w ap mouri menm jan san tit. Se tout tit, tout sa nou ranmase, yo p ap rive pi lwen ke kote ou fin fèmen je w la. Dayè, dè bon ou te fèmen je w la, ou te pèdi konesans sa yo, yo mesye twò fou yo, w ap di non, se anvi ou ta pa anvi viv, bon lavi ou fini. Ou konprann? Sa vle di ke se lavi a ki tout bagay, pa gonfle gwo lestomak pou n ap di nou sesi, nou sela. Se Letènèl sèl è. Ok? Se sèl Bondye ki è, paske li menm, li etènèl. Se li k ka fè tout chèlbè genyen, men nou menm, nou limite. Lavi nou yon ti jan kout, se 2, 3 minit ke n ap fè isiba. Ou konprann sa. Twazyèmman, li di konsa, oubyen ou marye nan yon fanmi ki deja rich. Bon, sa li menm, sa se gwo lòlòy nèt ay koule. Anpil nèg an fè plan konsa pou yo marye swa nan fanmi rich oubyen gen fi tou ki di li menm se nan fanmi rich ke li ta renmen marye. Bon, pa gen moun ki arete lide sa nan tèt a pèsonn moun, paske se yon pwosede yo di tou. Men petèt ka pwosede ki pi fasil, konsa tou gen nan pwosede ki pi difisil. Men kòman ou dwe fè sa? Ou èske ou ka rete nan yon zòn epi ou di, bon, mwen mwen pou marye avèk yon moun rich. San w pa janm ale kote moun rich yo ale. Paske gen mouvman pou fè. Si w di w bezwen marye avèk yon moun ki rich, fò w demere nan andwa kote moun rich demere. Gen paran ki konn fè sa byen tou. Si l vle pitit li marye avèk yon gwoup de moun, sa l fè, l al chache fè kann konnen l fè l sakrifis pou l al mete pitit li nan lekòl kote moun rich ale. Ou konprann? Menm lè yo di w peye twòp kòb, li fè yon efò, li konn sa l ap chache, paske timoun nan, otomatikman, li menm nan te gen objektif pou moun rich, lè l rive, l ap pral bat pou li fè maksimòm efò ke l kapab, de fason ke pou li ka atire kèk moun rich, si se yon fi l ye, pou l atire yon gason rich, oubyen si se yon gason l ye, pou l atire yon fanm rich, vin pale avè l, epi bagay yo ale de la sòt. Sa rive vrèman, e gen anpil moun ki pa t janm rich, yo vin marye nan yon fanmi rich, yo pran elan. But! Sa ki pi pa bon ladan y lan, se lè w tande w al marye nan yon fanmi rich, se fi a ki te mennen w, ou konprann, men ou kounye a ka ba fanm nan move jan, bon, lè w deja pèdi l. Petèt si w gentan pran de twa zan, bon, yo ka ba w yon bagay kanmenm. Men, fòde w travay anpil sou santiman w, ou dimwens sou estim ou. Paske li pa fasil, lè w jwenn yon richès ki te deja la, kèlkeswa jan sitiyasyon an ye menn, gen gon pri a peye. Ou menm ou vini, ou ka vini, ou vini sèlman avèk vitilo w, epi tou avèk zam ou pou fonksyone, epi tou ou pa pote anyen sou tab la. Ou ka pa pote anyen sou tab la, men fòde w konprann kòman pou jwe jwèt la. Ou konprann? Paske si moun nan ka chwazi w, li gon enterè ladan l. Pa janm gen anyen ki fèt san li pa gon enterè. Ke w vle l, ke w pa vle l. Zafè moun k ap di w gen lanmou. N a vin sou bagay sa yo wi, lè n ap pale sou afè maryaj yo. Afè moun k ap di w m di gon lanmou san enterè. Non, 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 sa pa egziste tande mezanmi. Toujou gon enterè. Gen dwa enterè seksyèl, li gen dwa enterè lajan, kèlkeswa sitiyasyon an, men lesansyèl, genyen yon enterè dèyè do li. Si w renmen yon fanmi ki gen lajan, oubyen yon moun ki gen lajan anvan w, se li w vle epouze, wi, ou kapab, men sonje m di w deja ke fò w travay anpil sou estim ou, paske w pral pran baf ke w vle l, ke w pa vle l. Ou ka pran baf la yon ti jan redwi. Si moun ki mennen w lan, ou menm ou byen pran l, ke li menm pou l ka defann ou nan fanmi lan. Paske ou gen dwa, lè w rantre nan fanmi lan, se li ki mennen w, se li ki pou defann ou. Manman, papa gen dwa sitèlman rich, yo renmen w, yo apresye w, ou rann yo sèvis ke w sipoze fè, yo renmen prensip ou yo, eksetera. W ap travay ak pitit yo, ou ede pitit yo, ou kouwone pitit yo, yo vin marye, eksetera. Men kanta ti frè, ti sè, pafwa menm kouzen menm, yo p ap pa choute sou ou non menn. Yo p ap pa choute sou ou. Fò w travay anpil sou estim ou, de fason ke lè w ap pran chòk sa yo, pou yo pa fè w kouri vole, ni tchwe tèt ou. Paske ou ka tchwe tèt ou. Paske pafwa ou gen dwa wè yon kann, tout kann dous, men kann pa w la lanmè. Sa fè ke nan sitiyasyon sa fò w byen konprann sa w pral. Ke l te fi, ke l te gason, nou tout ka pran baf. Men sonje sa m di w, fò di si se ou ki vin nan richès la, fò di w gon fason pou eksplwate richès la. Si se avèk entèlijans ou ap fè l, premye nan m di w se travay sou afè de estim ou, ke w vle l pa sa. Oubyen tou, oubyen gon travay ke w ka fè byen, ke yo konnen ke se ou, ou espesyal nan yon bagay. Sa m ap di a, m byen konnen l wi. M ap ban nou yon ti istwa tou kout. Te gen yon dam, m kwè istwa stil la. Dam nan se yon pwofesè nan inivèsite. Dam nan fè lekòl nan inivèsite, se yon PhD. Ok, epi l al nan yon vwayaj nan peyi panyòl yo. Lè rive gon nèg ki vin sèvi li. Bon, nèg sa pa t gen opinyon pou l chache yon fanm ki gen lajan pase l, yon fanmi rich non. Men sitiyasyon an prezante devan l, l ap sèvi fanm lan pou t manje a. Oh, fi a jwenn mwayen frè m nan, li damou pou nèg la. Li fè nèg la, li di sa pou li, paske se li ki pi bezwen. Nèg la pa ta pral pèd tan, se ti travay la l ap fè, y ap peye li 3 dola. Kounye a, l ap nan pale avèk Gès, gran chire. Oka! Ò, se li ki poze l kesyon, papa, pou di l, ou gen mari, danm? Nèg la ap di l non, se kote l rete. Oh, sa w tande a? Konvèsasyon maye. Konvèsasyon maye, men nèg, fanm sa, se yon fanm pwofesè nan inivèsite, ki al avèk lòt gwoup pwofesè parèy, les grands chirés de l'Amérique. E ti nèg sa menm, l ap fè ti travay ki fè de twa gouden. Men poko te gen madanm. Li di fi a ke l pa gen madanm. Ok! Bon, sa w tande a, randevou mache, pawòl mete pye. Bon, Nan randevou, oh, sa w tande a, tout bagay egzekite. Men, il paraît ke misye fè yon travay 15 sou 10. Yon travay ke dam nan, paraît-il, poko te janm fè fas. Men, li resi jwenn yon moun ki fè yon travay, ke m ta di ke omwen 15 sou 10. Si te kenn jwenn 10 sou 10, kounye a jwenn yon pousantaj. Oh, oh! Sa w tande a, frè m nan? Fanm damou, damou, damou nèt. L ale. Pran randevou pou yo retounen. Li pa rantre nèg la vin marye, li marye, eksetera. Men sonje nou, nèg la ekri non li, li ka pa ka ekri non fi a. Men fi a, se li l renmen, pou ki l renmen l? Li renmen l pou yon travay ke nèg la fè. Nèg la li menm gen dwa gen enterè pa l konnya fanm nan vle l, men fi a li menm, li gon enterè, gon sèvis ke nèg la ka rann, se nan men nèg sa l jwenn li. Nèg fi a granmoun, granmoun pa di l anyen. Granmoun pa di l anyen. Men li pral deklare koze a yon lè, tout moun ap konprann ki enterè l jwenn nan nèg la. Ok! Nou ta pral di, fanm sa pa gen okenn enterè. Wi, gen yon enterè pou li defann nèg la devan fanmi li, e pou li defann nèg la devan lèzotobre parèy li, lè pwofesè de linivèsite parèy li. Ou pral wè ke yo envite yo nan yon dine, y al nan dine a. Il fò souvan, e lè yo envite yon Ameriken nan dine, lè l nan dine a, se pa vant li plen, bon, li parèt lòt bò, pou y al diskite, fè yon langaj kèlkonk, eksetera. Fi a menm mache a maray tou. Men lè maray a pa gen DR devan non l, li pa doktè devan non l, men se maray ke li, li mache a maray. Lè l rive a mouche a, moun kounye a, lè dine a rive, y ap pale, oyoyoy, doktè k ap pale ak doktè, nèg la pa doktè, li pa gen afè a moun, men y ap manje. Fò yo bay manje tou. Li manje ak moun yo. Ou konn sa nèg la fè? Pandan y ap manje a, nèg la lonje men l kare bare. Yonn nan doktè bò kote fi a fin manje, li pa fin manje sa li t ap manje, just goute l bay, epi te kwè nèg la pran rès a lòt moun nan, li manje li devan yo tout. Li pran, li manje. Kèt, lòt mesye yo gade fi a. Men, yo pa t janm vle li marye avè l. Kounye a se li ki marye avè l. Kounye a nou pa ka vin nèg la fè yon gaf, nou tout ap gade l. Gon lòt fi, gon lòt fi. Lòt doktè parèy a fi a, pran fann nan kò fi a. Li di fi a konsa ke, ah, monchè, gen yon seri de bagay, ah, gen yon seri de nèg bann kote, li di, mind your business. Li di lòt la, wè, li defann nèg la. Mind your business. Pa rantre nan afè m. Nèg la gen dwa gen pwoblèm sa, se vre. Se fi a k ap pale, wi. Li gen dwa gen pwoblèm sa, se vre, men se yon nèg ki bon nan kabann. Vwala lenterè, li bon nan kabann. Li defann nèg la devan lòt zotobre yo pou l fè konnen ke nèg sa bon nan kabann. Sa vle di ke nèg la fè yon travay, ke l ka tire manmzèl, ke manmzèl p ap jwenn lòt kote. Ou nou pa t konnen konbyen eseyaj ke l te fè. Men kounye a l jwenn yon soulye ki bon pou pye l, li l kenbe sa. Fò souvan, bon soulye pou bon pou pye yo, li ka pa jwenn li. E li te gon bon ti tan li t ap chache soulye, li pa t jwenn. Bon, men Bondye voye l yon kote, li jwenn yon soulye. E soulye sa, li renmen soulye l, moun pa rantre nan biznis li. Sa vle di ke tout nèg ki rantre nan yon sitiyasyon konsa, ki ta vle rete nan yon fanmi rich nan pri soufle, fò de yo bat pou fè yon bagay, sa w ka fè a, yo wè apresye nan ou a, bat pou fè l o sipèlatif, pou toujou ke moun nan ki mennen w lan ka defann ou. E si w fè travay la byen, w ap wè madanm lan ka defann ou. Lè ti kouzen an vin fè ti tenten yo, l ap kouri dèyè do yo kon chen. Twazyèm nan, li di konsa ke twazyèm nan, yo di ankò, si se Ayisyen ke nou ye, nou ka konprann sa, oubyen moun nan gen dwa vle rich, l angaje nan dyab, ok, li vann tèt li, oubyen li vann lòt fanmi. Men, yon sèl bagay, sa li pa bon menm. Afè pral vann moun nan, e swa fè vann tèt ou, ou pa pou tèt pa w, kouman fè vann ou? Answit ankò, ou pa ka vann moun, ou te gen moun. Ou konprann? Sa li menm sitiyasyon, bon, sa li menm, kòm nou se Ayisyen, nou ka, moun ka Ayisyen k ap tande bagay sa a, nou ka konprann li, ke afè vann moun nan, pran pren, fè grimas, eksetera, sa li, m pa konseye yon moun ladan, paske depi gen afè de vi imèn, ou p ap janm an pè vrèman. Ou gen dwa gwo jeran, se vre, men yon jeran malonnèt. yon gwo jeran ki toujou ap reflechi, kisa m pral fè next? M bay X kounye a, kilè m pral ba l Z, kilè m pral, oh non, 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 sa li menm, mezanmi, se yon gwo pwoblèm ke l ye, fò nou anpil reflechi sou sa, sa li menm, li pa ladan. Pou mwen menm, bon, lesansyèl gen moun, se li ki pi fasil pou yo, paske nan 5 mwayen ke la. Bon, lòt ankò, se senkyèm nan. Li di konsa, oubyen w soti nan loto. Sa, bon, se si w jwe nan bòlèt, se si w gen chans. Wi, gen moun ki rich akoz ke l gen nan loto. Li dòmi pòv, li leve rich, paske l fè gwo lo nan lotri a. Sa se 5 mwayen, an gwo, yo di yon moun gen dwa gen lajan. M ap reprann yo pou nou. Premyèman, ou fèt nan yon fanmi ki deja rich. Ou wi, ou deja eritye yon richès, richès la te deja la. Ou fè, ou sèl sa w fè, ou monte sou li, ke l te deja la. Oke? Dezyèm nan, ou travay di pou kapab vin rich avèk benediksyon de Letènèl. Ou travay, ou miltipliye, epi ou envesti, epi apre sa bagay yo chanje nan fason ou bati richès sa a. Ou bati richès la, kounye a la, pitit ou, pitit ou kounye a li menm la vin eritye richès la, li vin tankou nan premyèman an. Dezyèmman, twazyèmman, ou marye avèk yon fanmi ki te deja rich, ki te gen yon richès deja, ou menm ou vin eritye l tou, ou vin rantre ladan, ou vin jwi l, ou vin yon jwisè. Ou konprann? Ok. Donk, e katriyèm lan, oubyen gen moun, se nan angaje l angaje, oubyen li vann tèt li nan dyab. Ou konprann sa? Li fè travay e foumi an, li rantre, li rantre nan grès la, epi li rantre, li fout tout, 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 tout mouri. Sa se yon kou egare li ye. Se yon kou egare, ou rantre nan yon grès, ou pa jwi li, epi grès la fout tout touye w. Sa travay foumi an, sa pa bon. Ok, senkyèm lan, ou soti nan loto si ou jwe bòlèt. Epi tou, kounye a ou vin rich. Wi, byen byeneme, se konsa bagay yo pase nan sou latè beni pandan n ap viv la. E nou konnen kòman bagay yo ye, tout moun konnen la. Lavi sou latè a pa t janm yon lavi fasil. Menm lè w wè l pa fasil, li pa t janm fasil oparavan. Ou konprann sa? E si yon moun k ap fè efò, ki vle rete nan prensip nòmal la, ou pa rich, men w asepte sa w genyen an, ou rich. Ou konprann? E ou asepte fè volonte Bondye, ou asepte mache, nèspa, avèk Senyè a, ou rete fè volonte l. Epi tou, ou santi w nòmal, ou viv. Pa gen anyen ki mal nan sa, non. Lesansyèl, moun gen dwa wè w pa rich an ajan. Paske kèlkeswa moun nan gen yon richès, qu'on le veuille ou non. Petèt nou mal pou entèprete l, petèt li pa vandab, e petèt nou pa apresye l, men lesansyèl, se yon richès. Nou konprann sa? E, an jeneralman, yon moun dwe travay di, ou travay pou nòmalman, pou manje nòmalman. Lè nou di manje nòmalman, manje nòmalman. Paske gen moun vrèman, li vin gen richès, li manje, li panse l ap byen manje, paske l manje twòp. Alòske prensip la menm, manke manje, se mal manje. Manje twòp, se mal manje tou. Ou wè kouman bagay la ye, frè m? Èske manje d'une façon balansée? Lesansyèl, ou dwe travay pou manje. Sa se kach, sa se, m kwè se sa ki di nan Labib menm. Ou dwe manje, ou dwe swe pou w kapab manje. Apre sa, lòt prensip ankò ki genyen, pou w kapab, ou dwe kapab gen achte rad pou kouvri kò w. Ok, pou kouvri kò, pou konsève enèji nan kò w, ou dimwens pou kouvri nidite w, ou konprann, ou bezwen al yon kote, fò w kouvri kò w, ou konprann, ou manje pou kenbe epi ba w enèji, ou kouvri po w pou pwoteje enèji a, epi pou kouvri nidite w, pou kouvri kò w lè w pral yon lòt kote. Apre sa, sa k bezwen ankò? Ou bezwen yon kote pou rete, oubyen w achte kay, oubyen ou lwe kay, oubyen w bati kay pou w rete. Sa, tout sa kòmanse pa le travay. Ou travay, nou di w, an gwo, se pou sa yon moun travay. Pou manje, pou mete rad, pou biye, ak soulye nan pye w, si sa fè, ok. Answit, pou w peye oubyen achte oubyen w bati kay. Sa se kach. Apre sa, tout lòt bagay yo k ap vini yo, yo vini kòm liks, oubyen franse a ta di liks. Ou konprann sa? E se vre, ou pa bezwen, gon pakèt lòt bagay yo vini apre, se liks te ye, soti nan bisiklèt pou rive nan djèt prive. Moun ap di, ou pa misye di bisiklèt se liks. Wi, bisiklèt se yon liks. Bon, se de kote ou te ye nan, bon, dayè lè poko te gen oto, poko gen tout bagay, yon moun gen yon bisiklèt. Se yon gwo bagay ke l te ye. E jiskaprezan gen kote nan lakanpay, moun nan se bisiklèt la ke l ka genyen. Se yon liks ke l ye pou li, paske li pa t bezwen l pou l viv. Ou konprann? Li pa t rantre, yon bisiklèt pa rantre nan pwodui de premyè nesesite. Oke? Se yon bisiklèt. Men lesansyèl, nan gran vil, se oto, gwo machin, jiska djèt prive menm. Men, ofirammezi, se pa tout moun ki ka gen yon djèt prive, paske li chè. Men gen machin tou ki menm trè chè tou, Rolls Royce, Lamborghini. Sa se moun ki gen plis gwo bagay a jere. Men sa pa fè pase moun nan gen yon Lamborghini, li genyen yon Rolls Royce, li se moun li ye pase w, li gen yon gwo Mercedes, se pa ti sa, gwo Mercedes, Mercedes de gwo an yo, men ki fè l yon lòt moun. Menm moun nan, menm kretyen vivan an, menm tè pouri a, menm moun nan ke li ye. Se sa, nou di w ke depi w rive nan, soti nan bisiklèt pou rive nan djèt prive, apre sa, soti nan kannòt, kannòt piwòg yo, kannòt a motè pou rive nan yatch. Ou konprann? Men lesansyèl, pafwa, gen gwo yatch, gen ti yatch, gen nèg ki gen yatch, ki konnen, k ap jere yatch, ki nan konbyen milyon de dola, m kwè Tiger Woods gen youn va 22 milyon de dola. Nèg ki gen anpil bagay a jere, ou konprann? Men èske l bezwen pou l viv? Non. E pafwa menm bagay sa yo, yo twòp pou ou, ou konn ap jere yo, yo jere w. Yo konn ap jere w, yo jere w, jiskaske yo touye w menm. Nou kwè otrefwa la ane a kòmanse la, e kouman ti nèg Kobe Bryant lan an mouri, paske l te gen pwòp elikoptè l. Ou konprann? Se sa, mè byeneme, ke nou dwe veye. Moun ka pa posede, moun ka travay, men se pa pou posede an reyalite, ou wè w posede, men nou di w jodi a ke menm si w gen sa, ke sa sa w genyen an, se jeran l ke w ye. Poukisa? Se paske depi w fèmen je w, menn, pa gen anyen pou ou ankò, menn. Ok? Se pa konesans ou te genyen, sa w te genyen, a, se bobin. Nou wè yo bay 5 la yo, yo pa pale de lekòl nan 5 mwayen yo pou moun kapab, paske gen moun ki rich san se pa t lekòl. Lekòl, w al lekòl, se pou sèvi, pou ba w lidèchip. Men si w vin ladan tou rich, ou rich. Men lesansyèl, lekòl, se pa dirèkteman ou pral lekòl ou pral rich. Non, non, non. Ou al lekòl, l ap ba w lidèchip e l ap ba w konesans pou sèvi, n'est-ce pas, les uns les autres. Pou être utile, n'est-ce pas, à la société. Pou fè sosyete a kontinye. Se tout bagay la, se sou do lekòl yo kanpe. Pou sosyete a, n'est-ce pas, kontinye, e pou sosyete a toujou ap jwenn sèvis de pwoteksyon, sèvis de tout sòt. Ou konprann? Se sa. Bon, mè byeneme, nou pale anpil aswè a. E nan epizòd sa sitou, se konsa ke n ap di ou, si ou sa ou te fè w plèzi, pataje, n'est-ce pas, avèk yon lòt moun. E nou p ap janm bliye di w, kèlkeswa sa ou posede, sa w reyalize nan monn nan, ou menm se yon jeran lib pou yon ti bout tan, ou pa menm yon jeran pèmanan. Yon jeran pou yon ti bout tan, sa vle di pandan ke w ap viv isiba la. Ok? Konprann sa, mè byeneme, e se konsa, se la n ap kanpe. Videyo a kòmanse ap long. N ap fon kanpe la, e bwòdè Bil la ap di nou konsa ke pataje, pataje, abòne. E bwòdè Bil ap lage w nan men Papa Bondye a, ki gen tout fòs la. Se pou Bondye beni n, se pou Bondye sove n, se pou Bondye pwoteje n, e se pou li kenbe nou tout nan yon sante djanm. Se sa menm sa l ye, Brother Bill.